la. Nous dénonçons ça à chaque fois. Nous faisons partie du procès Petrocaribe, le procès de Jovenel Moïse. Mais si nous faisons procès Petrocaribe, tourner le procès de Jovenel Moïse, je vous le garantis, Jovenel Moïse ap fin tonbe, ebyen tout nèg ap jete, pwosè ap tonbe. Wi, jounen jodi a Jovenel Moïse, li dwe demisyone paske moralman, il peut plus continuer à diriger, men sepandan, pou kantite lajan nèg sa yo vòlè nan kès, nan lajan Petro Caribe a, se pou kantite byen nèg yo fè, lè yo konstwi kay nan lanmè, lè yo konstwi kay Petyonvil, achte kay Sendomeng, achte kay Miami, nèg yo gagote kòb la. E nou pa ka fè Jovenel Moïse, non ki ka vin pote chay la pou tout nèg. Wi, Jovenel Moïse, ki pati pa l la, fò l peye l, fò l al nan tribinal, si yo jwenn li koupab, fò l peye pou sa, fò l al nan prizon. Men an menm tan, tout lòt gwo eskwokwo ki vòlè dè milyon dola ameriken, yo menm tou, fòk y al rann kont. Paske m kwè ke nan o nivo de lapolisyon fòk nou entèlijan pou n pa fè pwosè a tounen le procès de Jovenel Moïse. Jovenel Moïse dwe konprann tou, fòk li demisyone rapid pou ke deba a pa kontinye ap fèt otou de li paske la bataille pour la reddition des comptes rete odela de Jovenel Moïse. Mèsi anpil. Èske Assad, m raple m ou te anndan Preval, nan dènyè vèsyon Preval la, e Bellerive, Jean Marc Bellerive, non misye site anpil nan rapò Petro Caribe, donk René Préval si l te la l ta gen pou l ta di kèk bagay kanmenm, e madan Preval, ou konprann, e akolit li yo, e tout rès moun yo. Donk, jounen jodi a la, ak ki santiman ou ap pale, e ak ki santiman w ap viv ke non menm gouvènman w te apateni an, enben non yo site nan Petro Caribe? Ou tande kesyon an, Assad? Bon, tande byen. Depi yo pa jwenn men Assad nan Petro Caribe, e si yo jwenn men nan Petro Caribe, fò yo reponn. Nou di, wè kesyon Petro Caribe a se zewo tolerans. Lè se manman m se papa m ki gen men l nan pliye ak tout jenès, fò y al rann kont, ke l te Bellerive, ke l te moun ki sou Privert, ke l te moun ki sou Michel Martelly, zewo tolerans. Gen 3 gouvènman ki piye lajan an, se gouvènman Preval, se gouvènman Martelly, se gouvènman Privert. Sa fè m di, ne faisons pas de ce procès le procès soit de Jovenel Moïse, soit de PHTK, menm si nou rekonèt se PHTK ki piye plis pase 60 pousan lajan an. Men tout moun ki mete men moun yo la, men nou pa pita, fòk ou peye. Mèsi anpil, Assad Bastille. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Ankò. Gen ankò. 60 pousan misye di la, wi. 60 pousan. Gen ankò, wi. Louko? Se pa menm tan yo. Manje lajan. Sou Duvalier, tout moun te di ke Duvalier vòlè 800 milyon anpil lajan. Dola US. E sou Duvalier, tout moun ki te anndan pouvwa, tande, tout moun ki te anndan pouvwa Duvalier a, tout moun te di yo te rich. Lè Aristide vini avèk Lavalas. Men nou rete chif a menm jan, 800 milyon. Tande, tande, mon frè. Gouvènman Lavalas la vin jwenn plis lajan ke sou gouvènman Duvalier a. E lè sa a yo di tou Aristide ale a 800 milyon dola. Wi. Sou Martelly, sou Préval, Préval vin jwenn plis lajan ke Aristide. Ben wi, li jwenn plis, li gen chans li jwenn non, li jwenn non tranbleman de tè. Lè w wè si li jwenn non tranbleman de tè, e pa gwo koze wi. Préval jwenn. Ah, sa vle di ke katastwòf la bon pou nou? Li bon pou prezidan yo. Ah, ah bon? Wi. Li jwenn non tranbleman de tè, li pa de lajan. Ah, sa e konseye, sa e konseye moun ki al kanpe sou tèt mòn nan k ap tann ti lapli a? Wi. Sou Martelly, nèg ki vin nan pouvwa, vin jwenn plis lajan yo menm. Ok. Kounye a, lè w konpare nèg ki fè kòb la, ki nan pouvwa kounye a la, avèk nèg ki te fè, ki te nan pouvwa sou Duvalier. Nèg Duvalier yo kokorat yo devan nèg ki la a. Ah, se ki tout goumen sa la? Wi.